vin afekte w menm nan kominote w. Oh, menm nan kominote m, menm Yani alepòk. Men tande, paske. Ban m yon phone call. Wi, men tande, tande, tande. Paske ou te nan yon videyoklip, yo retire w nan videyoklip la pou bagay sa, non? Ki videyo? Yes. Florence te nan. Yes. Yes. Kòman mizik la rele? Self Love. An, dènye mizik Fatima avèk choz la? Florence te nan videyo a? Yes. Videyo a delay akoz de koze sa. So se Fatima avèk Phyllisia Ross ki fè yon mizik rele Self Love. Yo te envite Florence pou l nan videyo a. Florence avèk, ou te nan mizik la oubyen videyo a? Pami anpil lòt jèn fi. Seyfo, Eden, mwen menm, yes. Epi kounya sa k rive? Yo, So, yo kontakte m pou m te fè pati de. Ok, rakonte nou sa k pase paske m pa vle, paske pawòl la pa pale, men yo aprann nou ke videyo a te delay paske Akoz de mwen menm. Vwala. Yeah. E se apati de kòmantè ke w te fè nan show a. Yes. Lè tout bri sa yo ap fèt, mwen te gentan fin shoote avèk Fatima e Phyllisia. E staff Fatima, se mizik Fatima. So staff Fatima te kontakte m pou m te kapab pote sipò mwen nan pwojè a. Pwojè a, enhen. E mwen te aksepte avèk yon kè kontan, paske mwen tèlman renmen Fatima, mwen tèlman renmen mizik lan, pwojè a, ide a. Fatima se yonn nan moun lè l lage mizik lan, I mean lè l lage albòm ni, mwen te pwomote l sur Facebook. Pa t atann a rien. Mwen jis renmen travay ke Fatima ap fè a. She's doing an amazing job. She's a strong woman k ap pwogrese nan kominote ayisyen an. So lè yo pwopoze m, m te gen pou m al filme, cancel filme m. Pou al nan shoot video. Ah, so yo rele w yo di w malerezman. Kès Pou m al shoote. Fatima? Non, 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 non. Abdias. Li fin filme, brother. Non. Ou te actually shoot avè yo? Sa se, wi, m ap eksplike w. Kite m eksplike w. Abdias rele m. Epi lè m jou y ap fè videyo a, mwen te gen pou m al shoote pou Love and Hip Hop. Epi mwen di, bon, Love and Hip Hop, I'm sorry because mwen gentan reponn avèk yon pwojè ke mwen pral bay sipò m kòm fanm k ap fè yon bèl bagay nan kominote ayisyèn nan. Mwen kontan kolaborasyon Fatima e Phyllisia Ross. Phyllisia Ross se yon moun ke m apresye anpil tou. Mwen te book li nan restoran m nan La Fourchette pou l pèfòme. Plizyè fwa mwen pale avè l. Li konn comment anba paj mwen. So I love what the ladies are doing. And I know, you know, yo toujou di ke yo se feminist, yo all about women. So I'm like, whoa, this is a great moment because I love doing things for women. M renmen sipòte women. You know, I'm a trendsetter. Mwen menm pou tèt pa m, m renmen ouvè pòt pou fanm. M renmen ouvè pòt pou lòt medam yo ka pase. So I'm happy to bring my love and support, you know, to that project. So I was so excited. I even called Poupe, m di Poupe, yo, men kisa yo ofri, yo mande m pou m fè. So I'm gonna go do it for nothing, no money. I'm just gonna give my support. Kounya sa. Pa touche. So, ou parèt nou choute. Bèl videyo, tout moun Parèt, m choute, m fè yon jounen ap choute. A whole day filming. M pran lapli, se fo ka di nou sa, lapli tonbe sou mwen. Behind the scene videyo. Clip. Bon, tout ti dada m te deyò, paske sa yo met sou mwen an pa t ka menm mare m, menm gwosè dèyè m, tout moun wè dèyè m deyò, whatever, m te just down to earth pou m bay love and support. Videyo fin choute, boom. Around the time ke videyo pral sòti, Bagay VH1 nan fèt. Bagay VH1 nan fèt. M pa janm okouran de rien, why videyo poko ka lage. But yo te di m ke yo te sipoze lage l around February. M wè videyo pa janm sòti. Yo t ap lage l nan mas pou Women's Day. Ok. La tout sa w konnen. M wè l pa janm sòti. M pa di anyen. M pa menm prete atansyon a sa because I had my stuff going on. Epi apre sa, boom, m resevwa yon apèl. Kiyès ki fè kòl la? Abdias? Non. Fatima? Fatima. Sa l di w? Sis. She was very uncomfortable. M p ap ba nou manti, it wasn't easy for her, but li di m konsa ke Felicia di konsa ke fòk yo retire m nan videyo a. So se pa Fatima, se mizik. Se pa desizyon Fatima. Se mizik Fatima, men se yon mizik ke l featuring avèk Felicia. Felicia se yon main lead sou mizik la. Donk videyo klip la. E So Felicia di ke. Felicia di ke li pa vle videyo a soti avèk Florence. Epi sa w reponn Fatima? I was shocked. Wi, men pou ki rezon Fatima di w ke Felicia? Ki rezon Felicia genyen pou l. Se pa l di w menm. Non. Mizik self love, self bagay, black women and proud, gon videyo de li ke. Non, men m ap bezwen konnen èske Fatima te eksplike l. Yeah. Li di m akoz de sa k pase nan Love and Hip Hop lan, ke Felicia di ke. Li pa vle asosye l a Florence. Li pa vle asosye, egzakteman. Like, pa mete m nan, m pa vle nan menm videyo avè l. Yeah. Tande. Èske te gen de, poko, èske te gen de sèn ou menm avèk Felicia te parèt close? Paske lè n ap gade videyo a, nou wè byen sûr gen de sèn kote ke li menm avèk Fatima, èske te gen de shoot kote ke ou menm avè l te sou plato a ansanm? Si w gen sèn yo sou telefòn yo sexy, mèt montre nou. Fòs ou bay serye. Èske ou panse, e sa m pral di w la ap difisil pou w ka reponn, èske ou panse yo byen fèt? Fòk ou konprann. Èske si w te nan pozisyon yo t ap fè sa? Egzakteman. Èske ou panse, fòk ou konprann refleksyon yo a. Fatima. Bon, pa vrèman Fatima, paske Fatima te di m li menm sa pa t deranje l. Èske ou ka wè Fatima k pa t vle nan videyo a? Men nou pa t konnen. Ou non, men li pa t ap voye Felicia anba cha konsa. But think about it, kijan nou pral fè konnen? Men li pa t ap al akize yon lòt moun. Li ta ka petèt chache yon lòt pretèks. Li ka akize Pou di yo, Abdias pèdi fichye yo, e Fatima vle rele nan show a. Pou l di kisa? Yon presizyon. Oh, m wè Fatima gwosi, m kontan. Yo te vle di sa. Ok, Fatima will call. Ou mèt Sa vle di n ap, non, n ap, non, si nou reponn, si n ap reponn Fatima, n ap tou retire Badi ankò. N ap retounen sou Florence paske se de Florence li pral pale. Fò n deside. Li ka, Fatima ka rele m pou l di ke l gwosi tou. She ask if she can call and be on. Yes, you can call. M la. Ann mande Florence. Yes. Are you really watching yourself on YouTube? You know she's on YouTube watching herself. No, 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 no. She has to though. Mwen menm se li m ap gade la. Enben ok, so si Fatima vle rele, n ap pran apèl la. I'm okay with that. Di Fatima m tou la tou paske m gen enpresyon Fatima te pa t twò kontan avè m lè m te konn ap fè ti blag sou li. Ou te konn trip sou Fatima? Paske m te di m vle Fatima pi gwosi bagay sa. Men ou konnen blag. Antouka, Abdias di she has both now. She has both. Abdias se konnen. Fati. Alo. Kòman w ye? Anfòm, anfòm. Mwen la. Bèl show, bèl show aswè a. Bèl show. Florence, you look amazing. Thank you, sweetheart. Thank you. All right. Ok, m vle pote yon ti presizyon trè rapid paske m sonje, premyèman, lè m te fè apèl la, m te fè l pa respè. E lè Abdias te envite Florence, mizik la se self love, m panse Florence ki s on bèl fanm, epi ki aksepte tèt li jan l ye a, malgre whatever sa yon moun ka panse oubyen ka di, m panse l t ap yon imaj pozitif pou videyo a. Donk, pa respè pou tout jounen ke Florence te fè sou set la, m te di tèt mwen, si gon desizyon n ap pran, mwen ap presize sou n ap pran, fòk mwen rele l pou m di l sa avan, paske lè m rele l la se sa m di l, li di m, bon, m byen kontan ke w rele m Fatima, paske si n te jis retire m nan videyo a san n pa t di m anyen, li t ap lèd. Ke mwen aksepte. M ap di ke, onètman, jiskaprezan, mwen te di Florence sa tou, mwen pa renmen kòmantè ki te fèt la e m pa sipòte l, m pa kanpe pou li etanke yon fanm nwa. Sepandan, mwen menm mwen se yon moun ki gen sa k rele gras lakay mwen. M te wè Florence te sòti yon nòt pou l te mande padon, li menm fè mizik. Ok, tout moun konn fè erè, tout moun konn di de bagay. M te di tèt mwen, si se te yon mizik petèt pou kont mwen ke l te ye, petèt ke m te ka kòmsi kite lese pase. Men aprè, paske li menm tou l te vin esplike m Fatima, se te yon show ki t ap fèt kote ke tout sa k te di a te planifye. Ke l te ban m manti, ke l pa t ban m manti, se sa l te di m. Men m di l ke ekout, mwen pa sipòte kòmantè lan, paske mwen se yon feminis 100%, m se yon fanm nwa, e mwen gen yon lòt feminis ki nan mizik la e ki nan videyo a ki se Phyllisia Ross ki pa sipòte l. Mwen vrèman eskize m, men se desizyon sa ki pran n ap retire l. Jiskaske nou tout pale, nou dakò, li vin konprann, li di m ke sa fè l mal, mwen konnen ke sa fè l mal, men l te aksepte, l te dakò. M panse li on ti jan, li on ti jan fè m mal ke jan l pale a, se kòmsi m pa renmen jan l pouse Phyllisia anba bis la, tankou Fatima dakò, Fatima pa t gen pwoblèm a sa l te di a, e ke se Phyllisia ki pa t dakò. Non, mwen pa t sipòte kòmantè w te fè a, e m pa sipòte l, men mwen konprann lè on moun ka mande padon, paske mwen menm tou, sa ka rive mwen di yon bagay demen, oubyen sa ka rive m te di yon bagay dans le passé e ke m gen pou m mande padon pou li. Donk, se te yon desizyon ke mwen te pran, paske avan tou se mizik mwen, envite m se Phyllisia sou li. M te tèlman kontan e fyè ke Florence t ap fè pati ladan l, paske Florence reprezante sa l ye a. Men domaj, avèk kòmantè ki te fèt lan, m te di se pa yon bagay ke mwen menm m pral co-sign. So se pa t yon desizyon de Phyllisia Ross, se t yon desizyon de Fatima, Phyllisia e staff. Byen si, nou tout nou gen relasyon pèsonèl nou avèk Florence, sitou Abdias. Li te vrèman jenan pou n te retire Florence nan videyo a aprè ke l te fè tout jounen ap shoot e l te gen yon enèji ki pozitif. Men, ankò yon fwa, etan ke fanm nwa, m pa t ap ka sipòte l, ni m pa t ap ka endorse li, paske demen si Dye ve, lè m gen pou m al bay esplikasyon kòman m fè m ap pale de lanmou pou tèt mwen, epi yon lòt fi nan videyo a te fè yon deklarasyon konsa, malgre ke l te mande padon, nou konnen sosyete a pa padone, so se te chwa pa m li te ye tou. M te vle di sa, e avan m te fè l tou, m te pale a Phyllisia Ross, e Phyllisia Ross te menm di m, Fatima, pa gen pwoblèm, si w vle tankou bagay lan pase sou mwen. M di non, it's ok, m ap di l sa e m ap kanpe dèyè l, m ap rele l, m pa pral jis retire Florence nan videyo ke l te choute epi pou l just wè videyo a sòti l pa ladan l. So se sa m te vle pale, m pa vle bagay la parèt tankou yon fòs kote, tankou m t ap rele fè zizani, tankou m pa t ka kanpe dèyè desizyon m. Ok? Fanm reprezante sa l reprezante a, e m panse kòmantè la se yon kòmantè jiskaprezan ki pa t gen plas li, men bon, n ap kite l pase, n ap kite l koule. M te vle pote ti presizyon sa, e Florence se yon moun ke m ap toujou respekte, ke m ap toujou apresye, men pou videyo sa, pou pwojè sa, li pa t fèt jan pou l te fèt lan, li pa t ka ladan l, paske sa l te di an t ap gon move enpak sou yon mizik avèk yon mesaj konsa. E se sa m te vle di. M espere show a byen fini. Thank you, Carel. Merci beaucoup, Fati. E bon succès. Mèsi. Bye. Ok. Ou gon reyaksyon, Flo? Bon, mwen menm lè m resevwa apèl lan, vrèman, Fatima ekri m dabò pou l te mande m nimewo telefòn mwen pou l rele m. Li di m konsa ke li te trè difisil pou l rele m paske Phyllisia gen yon pwoblèm avèk sa k te pase a. Se sa li di m. Li di m wi, kòmantè lan li menm tou lè l wè l, sa te choke l. Men, le moman ke l wè apology song ke mwen te lage a, she was okay with it. She was cool with it. Si se te pou li menm, li pa t ap gen pwoblèm pou m nan videyo a. Tout sa l fè pou l pale, pou l konvenk Phyllisia, Phyllisia pa t dakò l. Se sa k fè videyo a te sipoze lage an mas, oubyen an whatever lè l te sipoze lage an, te gen yon delay ladan l. Even Abdias call me, it was the same thing. Abdias di l pa t dakò l pou retire m nan videyo a, it was just not right. People make mistake, yes. Like I said, I made a general statement ke m pa t sipoze pale konsa, because mwen fè yon general statement. And that's why mwen bese mwen byen ba, mwen apologize to every woman that felt offended around the time that the comment was made. It was taken out of context. Yes, mwen di l konsa ke show a li klipe, of course. But it was taken out of context. Se yon bagay, se te yon scene ki te last about an hour. I explained it to her, to Fatima. Yeah, but sa l di la, li, Okay? li plis pale de. So right No, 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 now, no. Let her finish because I understand exactly what she's doing. Exactly. Because Fatima just, Fatima fèk rele pou l di ke se pa Phyllisia ki di Se yon desizyon de gwoup. Se yon desizyon de li menm, ekip li, avèk ekip lan. Men se pa sa Fatima te di l. E ekip la pa di m sa tou. Lè w di Abdias rele w tou. Ok, Abdias rele m. Men li di sa, Abdias rele, Abdias di menm bagay la, ke se Phyllisia ki pa vle l nan videyo a. It was solely Phyllisia. Èske m pa di nou te talè a, se te ka Fatima ki te pa dakò? Èske m pa di nou sa talè a nou ri? Se pa chwa sa. Se pa t sa m te tande mwen menm. I'm sorry. I'm just being honest. Ok. I'm sorry. E ou konn sa k dwe ka rive la tou?.